Mwen menm ki ale lopital depi a 6 è di maten, li fè 6 è aprè midi, doktè yo poko janm pete ban m santi. Lè m wè sa, kòlè monte m, m parèt nan pòt biwo a tòk tòk, doktè a di sa t genyen? M di o, s on jèn 6 pou 6. Nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Doktè a di kòman sa? M di nou te di m pa bwè pa manje, m pa bwè m pa manje, men grangou ap pete fyèl mwen wi. Doktè a di e konsa l ye, fò pa bwè, fò pa manje. M di o, e pou n te di m s on tanp isi a ye e jene m vin jene. Men m anvi pete deblozay e lè m ap imajine gon lè imigrasyon te pran m a 3 zè di maten. Yo vin lage m dèyè baryè Malpas a 6 zè aprè midi. Si m jere 3 6, m ka jere 6 pou 6. Ou konn ki konsèy m ta ba w? Pito w tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè. M di enben dòk, vin pwononse benediksyon pou mwen non. Konn fimen? Doktè a di kòman sa? M di vin pran swen.